Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a, nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo, nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou kapab wè l nan tit lan, mwen pral esplike nou pwosesis mwen te fè pou mwen te jwenn papye, kòman m te jwenn rezidans lè m rive nan peyi an, èske l te difisil, èske l te fasil. Byen ke mwen anpil nan nou ap mande m kòman sa te ye, afè papye, kòman afè papye ye nan peyi an, jodi a mwen vini pou mwen esplike nou kòman sa te ye. Mwen vin fè videyo deyò a, m pa konnen si va ba nou pwoblèm, paske non sèlman anndan fè cho, epi deyò a pi bon pou mwen nan pou ekleraj. M pa gen pwoblèm ekleraj pou deyò a. Se sa k fè mwen prefere vin fè videyo a deyò a. Mwen espere ke van pa ba nou pwoblèm. Men anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. And sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya e kounya la menm. Nou p ap regrèt mes amours, m garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. De retour après la pause, jan mwen te di l okòmansman, jodi a mwen pral esplike pwosesis mwen te fè pou mwen te jwenn papye. Mwen, anpil moun poze m kesyon an sou TikTok, men m vrèman p ap ka reponn kesyon an sou TikTok paske li t ap twò long pou TikTok. Mwen fè l sou YouTube epi nou menm n ap vin gade l. Èske l te fasil? Èske l te difisil? Konbyen tan sa te pran? Nòmalman, lè w ap antre nan peyi an, lè w fin bay paspò nan èpòt lan epi yo kite w pase, yo gen pou yo ba w yon ti kat ki gen 3 mwa, ou ki gen nonb de mwa ou gen pou fè sou tè a sou li ki se 3 mwa. E yo ba w men ki lè w kòmanse, men ki lè 3 mwa kòmanse. 3 mwa kòmanse apati de lè ou rive nan èpòt lan, yo ba w pasaj la pou w antre a. Epi apre sa, e men ki lè l ap fini. Epi, ou gen 3 mwa sa pou chèche legal nan peyi an. Gen plizyè fason ou ka legal, ou ka mande azil, ou ka mande ekstansyon, gen anpil fason ou kapab legal nan peyi a. Nou menm Ayisyen, m panse majorite Ayisyen ki la, se azil nou mande, pa sèlman Ayisyen, gen Endyen yo, gen Ayisyen, gen Filipin, nou tout se demand azil nou fè. Turk yo tou, Turk yo mande azil, e gen menm Fransè tou. Fransè ki pa vini sou viza etidyan yo, lè yo antre isi a, se azil yo mande tou. Se mwayen daprè nou menm ki yon jan pi fasil pou jwenn li, menm si li yon jan li konplike dèfwa tou. Kòman nou mande, kòman nou fè demand sa? Lè nou antre, 3 mwa sa nou genyen an, nou pa gen aksè pou nou travay nan 3 mwa sa. Men, ou kapab jwenn ti travay anba tab, ti travay kote ou pa gen kontra, ou jis jwenn travay, ou pou travay nòmal. Ou travay epi ou pa gen kòmsi yon garanti ke chak jou ou pral travay tou. Donk, ou kapab mande rezidans lan swa nan 2 mwa, ou ka mande l swa apre 1 mwa, swa nan 2 mwa, men il suffit ke ou pa kite 3 mwa pase. Depi ou kite 3 mwa pase, ou tou pa nan legalite ankò. Ou gen yon bann lòt demach pou al fè, rekou avoka, yon bann bagay. Donk, nou menm, nou fè demand azil, kote ke nou gen yon dokiman pou nou bay imigrasyon. Lè w rive, nòmalman nou menm nou te jwenn li nan men Afriken, yon dokiman ki gen apeprè 16 paj, 16 a 19 paj li genyen pou nou ranpli. Ou gen pou ranpli tout dokiman sa nèt. Donk ki gen non w, ki gen non manman w, ki gen kote fanmi w ye, poukisa w vle mande azil, poukisa w kite peyi w, èske w ap tounen, nan ki lekòl ou te pase, èske w gen prèv de sa w ap di yo, e poukisa ou vin. Gen yon bann bagay ladan l. Li gen 16 a 19 paj. Lè w fin ranpli l, ou genyen pou al bay li nan imigrasyon pou yo, ou gen pou al nan imigrasyon avè l, avèk adrès ou. Ou pa sipoze isi an pou pa gen adrès. Adrès la vrèman enpòtan. Ou pa sipoze isi an pou pa gen adrès. Ou sipoze gen adrès kay isi an pou ka mande rezidans lan. Otomatikman ou fin ranpli fèy lan, ou gen pou gen adrès la, paspò w, adrès la avèk papye sa w ranpli an. Wi. E se sèlman li menm ou te bezwen. Si gon bagay m bliye, petèt nan fen videyo a, m ap di l. Se sèlman li menm ou te bezwen, epi depi w fin gen adrès lan, ou ale nan imigrasyon, ou pran papye, bagay sa yo, epi yo verifye tout paj yo, si gen ki enkòrèk, gen de bagay ou gen dwa mete ki anòmal. Pa egzanp, mwen t ale avèk yon endyèn ki mwen te vini anvan endyèn nan, epi lè li prale li te mande m ale avè l. Men m pa t li bagay li an. Avè l, te sèlman rann li sèvis lan m ale avè l. Epi lè m rive, yo fè l tounen paske gen bagay nan bagay li an ki te enkòrèk. Gen de pawòl li mete, fò pawòl ou mete yo, fò yo gen sans. Gen de pawòl ou mete, pawòl yo pa gen sans. Lè yo mande w kontak kiyès ou te jwenn, kiyès ou te gen lè w t ap vin isi, kòman w te fè vin isi. Tout sa yo, gen de pawòl pou mete ki yo sipoze bon. Se bon pawòl pou yo ye. Depi yo pa bon, otomatikman yo pa bon, y ap fè w tounen al ranpli l. Donk, demwazèl la, yo te mete kwòch, yo te kwoche tout sa k pa t bon yo. Epi lè m gad fèy li an vre, epi m te wè l pa t bon, se pa t bagay pou l te mete yo te ye, m te di pou l te refè yon lòt fèy, li te refè l, epi nan demen si l te tounen, yo te asepte l. Apre sa, lè yo fin gade l, yo verifye l pou ou, yo gade wè tout repons ou yo bon, epi ou pran randevou online. Wi, yo kenbe l. M kwè lè w ale, lè w al bay li an, m kwè yo kenbe fèy lan, epi tou ou pran randevou online pou vin peye, epi tou pou yo ba w kilè y ap ba w rezidans lan. Epi lè fini ou pran randevou online lan, ou pran l sou entènèt, epi lè fini w ale, epi yo ba ou, lè w rive yo fè w peye. M pa sonje sa w te fè lè w rive ankò non. Yo fè w peye, epi m kwè w peye 60 dola, epi lè fini yo ba w men kilè w ap vin pran rezidans lan. Kounye a la, se apre rezidans lan. Rezidans lan gen dwa ba ou l apre 2 mwa, apre 3 mwa, sa pral depann. Men, nou menm ki nan moman n te vini an, yo te vle vin verifye adrès. M pa konnen pou ki rezon, men yo te vle vin verifye adrès, kote ke yo gen pou yo vin lakay ou. À savoir que nan moman sa yo, ou pa gen dwa pou travay nan moman sa yo. Ou pa gen dwa pou travay. So, yo gen pou yo vin verifye adrès ou, pou yo wè èske adrès ou bon, èske w ap travay ou pa. Mwen, m te manke pran nan cho paske nan moman yo t ap vini pou mwen an, m t ap travay. M t ap travay nan moman sa. Lè m di m t ap travay la, m pa t nan travay la non. Men e nan moman mwen m te nan yon travay ki te gen inifòm. Epi vwala ke nan moman y ap vini, nan moman y ap vini, bagay k ap kenbe kamera m nan gen van, gen van li ka tonbe. Vwala ke nan moman yo t ap vini an, epi yon jou dimanch, yo pa t ekri m, yo pa t di m anyen. Gen moun yo ekri, yo di y ap vini. Mwen menm yo pa t ekri m, yo pa di m anyen. Yo pa di m si yo t ap vini ou pa. Se annik rete m rete, yon jou dimanch, m wè yo debake lakay mwen. E chans pou mwen tou, sa m toujou di sa, Bondye avè m, Bondye avè m vre wi. Chans pou mwen, lè sa m te gen inifòm travay mwen, m lave inifòm travay la nan machin a lave a, epi m tann li, m pa t gen kòmsi lakou, nan kay sa m gen lakou, men lòt la m pa t gen lakou, m te just tann li anndan sou yon bagay yo konn tann rad yo isi a. M tann li, m tann rad la pou l sèch. Epi, just yon ide, nan maten m leve m ap fè manje, epi m just gen yon ide k di m konsa, ah, rad la pa byen lave. E just li pa t gen anyen, li pa t gen anyen. Bèt la ap anmède m. Li pa t gen anyen, li te byen pwòp. Li pa t gen okenn pwoblèm, rad la pa t gen okenn pwoblèm. Just yon lide m ki di m, rad la pa byen lave, epi m pap, m pran rad la, m foure l nan machin nan ankò. M pran inifòm nan alò. E te yon inifòm blan l te ye, m pran, depi yo parèt epi l gen inisyal la. Depi yo te parèt sou l, ou t ap wè se yon inifòm li ye. Just, m just pran inifòm nan epi m mete l nan machin nan. Nou konnen, m annik fin met inifòm nan nan machin nan, m pa menm fèmen machin nan. Machin nan pa fèmen non. M tande pòt la frape. M pa konnen m te gen randevou, se sè m nan k konn vin lakay mwen, m pa konnen m te gen randevou, e m konn sè m nan p ap vin lakay mwen nan jou sa, nan lè sa la. M di kiyès sa? Epi m ale, epi inifòm nan rete anndan machin nan. Mwen ale timoun, mwen ouvè pòt, lè m gade m wè mesye a vini a batch li, hap. E pa batch a sa non, m montre nou. Lè m gade, m wè mesye a vini avèk batch li, li montre batch li. M di, poukisa? Epi l di m se imigrasyon. M tèlman sezi, kè m bip, bip, bip. Paske inifòm nan nan machin nan, men l pa fèmen. M konnen yo t ap vin lakay mwen, men m pa t panse yo t ap vin lakay mwen yon jou dimanch. M pa t konnen yo te travay le dimanch. Epi m tande imigrasyon. Epi yo antre lakay mwen, yo di m kisa m fè pou m viv. Yo mande, tout nan sa yo mande w tou, yo mande w nan fèy lan kisa w fè pou w viv, bagay sa yo. M di avèk kòb pòch mwen m te vin avè a, m viv. Majorite moun e sa yo di, ou viv avèk kòb pòch ou. Ò, yo konnen ke se manti w ap bay, paske peyi isi, ou pa ka vini avèk yon kòb pòch pou gen 3 mwa nan peyi a pou w ap viv a menm kòb pòch la toujou. Yo konnen sa e manti li ye. Yo jis mande w li jis pou yo ka konnen ke w p ap travay ou pa. Yo konnen w ap travay, just pa kite yo kenbe w. Yo konnen w p ap travay, paske yo konnen w pa ka viv si w p ap travay isi. Yo just pa kite yo kenbe, pa kite yo konnen ke w p ap travay. Pa kite yo konnen ke w ap travay. Epi, èske m vle tounen nan peyi m? M di non, m p ap tounen nan peyi m. Sa m pral fè nan peyi m? Si m t ap tounen nan peyi m, m pa t ap mande azil. M M di non, m p ap tounen nan peyi m. Yo di m poukisa. M di men sa k te rive a, bagay sa yo. Yo pa t mande m detay de sa m te mete nan fèy la. Men, nan fèy lan, fòk ou mete yon istwa ki konvenkan. Sa va paske lè yo pral rele w pou entèvyou, fòk ou ka konvenk yo. Fòk ou mete yon istwa ki gen fon, yon istwa ki konvenkan. Byen ke li difisil pou yo bay moun rezidans la, yo jis ba w rezidans sa, jis paske gen anpil moun ki mande azil. Jis li difisil pou yo ba w bon rezidans lan. Men fòk ou mete yon pawòl ki konvenkan nan fèy la, fòk ou montre ke men poukisa w p ap tounen nan peyi w, fòk ou montre ke gen yon bagay ki te rive w ki fè w p ap tounen nan peyi w, fòk ou konvenkan, fòk ou konvenkan nan sa w ap di a. Epi, yo di m ke, poukisa m pa, yo di m èske m vle tounen nan peyi m, m di non m p ap tounen nan peyi m, yo mande m poukisa. M di paske m an danje, si m al nan peyi m, m ap an danje. Epi gen yon kote tou nan fèy lan, yo te mande w èske w vle accommodation, lan jan èske w vle yon èd nan men leta. Ou toujou reponn wi, men lontan m tande ke yo te konn bay tout moun li, men piske vin kounye a, vin gen anpil etranje k ap antre, yo vin pa ka bay tout moun li, yo bay sèlman fanm ki ansent oubyen yon timoun ki fenk, kòmsi ki fèt pandan l vin isi an, nan premye 6 mwa ke moun nan fè isi an. Men otomatikman 6 mwa w la rive, 6 mwa kote ou gen otorizasyon pou travay la rive, y ap retire l nan men w. Yo p ap ba w kòb la ankò paske ou ka travay kounye a. Epi, yo vin mande m sa, epi, chans pou mwen yo pa wè inifòm nan anndan machin nan, men e Bondye ki fè sa, paske yo te kapab fè m peye amand si yo te wè inifòm nan, si yo te wè m ap travay. Epi yo vin ale, aprè kèlke tan, m jis monte sou sit la, m gade, aprè yon 8 jou konsa, estati m nan chanje sou sit la, m al sou sit la, m te toujou ap verifye l, m wè estati m nan chanje an G1, rezidans yo bay la se G1 li ye, G1 visa. M wè estati an chanje an G1, epi m just tann lè y ap rele m, se yo k ap rele w pou yo di w vin chèche l, pou yo di w li prè, men mwen m pa t janm wè yo te rele m, yo pa t janm rele m, yo konn ekri w di w li prè, epi se yon moun ki te ale nan, se yon moun ki te ale nan imigrasyon, yon Ayisyen ki te ale nan imigrasyon, epi ki te wè lo G1 yo, epi yo mande l èske l konn moun sa, li di wi, li konnen l, bagay sa yo, di l pou vin pran rezidans li, paske rezidans li fin vini lontan, bagay sa yo. Donk, epi yo rele nou, yo te mwen a sè m nan, epi yon jou nou jis ale, nou jwenn toulède rezidans yo te gentan la. Yo di yo gon bann tan depi yo te la e nou pa t janm vin chèche l, but yo pa t ekri nou pou yo te di nou sa. Epi kounye a, lè w fin jwenn rezidans lan, m konn videyo a ap long, sorry, e sa fè m ka mete sou TikTok pou nou. Epi lè w fin jwenn rezidans lan kounye a, ou gen 6 mwa kote ke ou pa dwe travay sou li. Ou gen 6 mwa, yo pa dakò pou travay sou li pandan premye 6 mwa. Se pa 6 mwa depi lè w te vini an non, 6 mwa apati de lè ou jwenn rezidans lan. Rezidans lan, se G1, chak 6 mwa ou gen pou al renouvle l. Premye 6 mwa a, ou pral fè a, ou pa gen dwa pou travay. Yo pa ba w pèmi pou travay sou li. Ou just al travay pou yo pa kenbe w. Epi lè imigrasyon ap pran lari isi, yo fè mesaj la pase pou yo di ke imigrasyon pral lakay moun, yo fè mesaj la pase pou yo di ke imigrasyon pral pase nan travay yo, bagay sa yo. Menm nan legliz, si w nan legliz, w ap tande yo di w vin di ke, kòm legliz mwen tou e legliz etranje, kèk grenn koreyen ki ladan sèlman, men se legliz etranje li ye, donk yo fè mesaj la pase pou di ke imigrasyon pral pran lari, pou nou fè atansyon, jan ou lè konsa ou menm ou chita ou, epi pa fè anpil tan nan lari, yo di w imigrasyon ap sòti, tout nan nouvèl yo di imigrasyon ap sòti a tèl lè pou tèl lè. Pou tèl lè. Otomatikman dat la rive, imigrasyon kanpe. Ou p ap jwenn tout okenn pwoblèm avèk imigrasyon ankò. Depi yo di y ap pase a, yo tou ba w men dat y ap pase nan travay yo, bagay sa yo. Ou menm ou konnen ou poko gen tan pou travay, ou chita lakay ou. Apre sa yo fin pase, ou menm w al travay, men yo p ap ba w kontra travay. Lè sa ou fè yon bagay ki rele Arbeit. Anpil moun konfonn sa k rele Arbeit la. Arbeit lan, se pa lè ou tou, anpil moun isi an panse Arbeit lan, se lè ou touche pa jou. Non, Arbeit lan, se lè ou nan yon travay kote ke ou pa anplwaye. M di l pou yon moun, pou anpil moun ki isi an. Paske anpil moun ki isi an gen tandans konfonn al sa k rele Arbeit la. Arbeit la, lè kòmsi nou pa gen tan pou nou travay, nou fè sa k rele Arbeit. Arbeit lan, se yon travay ou fè kote ke ou pa anplwaye. Yo rele w lè gen anpil travay. Le moman ke travay yo fini, pa gen anpil travay, yo di w mèt ale. Donk, ou pral chèche yon lòt travay. Diferans ki gen ant Arbeit la avèk lè w anplwaye, lè w nan Arbeit, otomatikman pa gen travay ankò, ou ale. Men lè w anplwaye, otomatikman travay mèt te fini, travay mèt pa t gen travay, te mèt nan moman desann, depi de moman travay an bès, depi ou anplwaye, y ap peye w nòmalman. Arbeit lan tou, yo peye w li pa jou, nan sans lè m di w pa jou, moun yo konfonn lè yo di w peye pa jou. Yo peye w li pa jou, sa vle di yo kontwole, si pa egzanp travay la e 100 000 won pa jou, yo kontwole de 100 000 jiska vandredi, li vin pou 500 000. Donk ou konnen w ap fè 500 000 pou semèn nan. Pa kont, Lè w anplwaye, yo peye tout wikenn nan. Tout wikenn nan ladan. Men alabay lè w gen dwa touche pa mwa, mwen te fè yon travay kote ke m te nan alabay. Se travay mwen te mete l kote m te gen kay travay lan, men nan moman sa m te vin anplwaye, aprè ke m te fin fè alabay yo te rele m yo di yo vle m pou m anplwaye, yo vin anplwaye m nan travay la. Epi, travay sa, lè m t ap fè alabay m te touche pa mwa. Li pa oblije yon travay w ap touche pa jou, men se yon travay kote ke se lè gen anpil travay yo bezwen w. Le moman ke pa gen anpil travay, yo fè w ale, paske se alabay li ye. Men lè ou anplwaye, lè ou anplwaye nan yon travay, yo, lè ou anplwaye nan travay la, mèt pa gen travay, travay te mèt an bès, y ap kite w nan travay la nòmal, w ap touche kòb ou nòmal. Ok, se diferans sa ki gen ant alabay avèk anplwaye. Epi alabay la, epi anplwaye a tou, ou touche konje w. Paske alabay la se jou ou konte w ap touche, sa ou touche tout konje yo bay yo, w ap touche l, wikenn w ap touche tout. Se diferans sa ki genyen ant alabay avèk anplwaye. De vle fè ti, paske gen anpil moun ki gen nyans ant de sa yo. Kounye a, aprè 6 mwa kounye a, ou fin fè afè alabay sèlman, ou pral nan imigrasyon, ou pral pran, mande pèmi travay. Y ap ba ou pèmi travay la. Pèmi travay la se yon ti kat, li nan paspò m nan. Se yon ti kat yo mete nan paspò, yo di w men ki lè l kòmanse, men ki lè l fini. Li kòmanse apati de jou ou gen premye kontra travay la, epi tou, men ki l ap fini, l ap fini jou rezidans ou ap fini. Sa vle di ou konnen w la pou 6 mwa. Kontra travay la ap dire 6 mwa, paske se jou rezidans la ap fini an l ap fini. Epi, ou al nan travay la, yo ba w kontra nòmal, lè w gen kontra kounye a, yo gen dwa ba w kay, yo gen dwa pa ba w kay. Dèfwa tou se ou k peye kay la. M sonje m te esplike nou sa nan videyo m te moutre nou house tour mwen, house tour, room tour lan, pa house non, room tour lè m te nan travay la, travay yo te ban, kay travay yo te ban mwen an. E kote ke se mwen ki te peye l, men se yo ki te peye depozit la mwen. Gen tou se ou jis, yo jis peye l pou ou, ou pa peye ni manje ni travay, ni manje ni kay yo ba ou a. Sa pral depann, sa pral depann de travay la. Epi, aprè 6 mwa sa kounye a ou ka gen pèmi travay nòmal, ou gen kontra nòmal, chak 6 mwa ou renouvle l jiskaske yo vin rele w pou entèvyou. Gen de moun yo rele yo pou entèvyou, yo toujou kontinye ba yo chak pa sa 6 mwa. Gen de moun tou yo chanje l pou yo ba yo sa 1 an. Yo ba yo sa, chak 1 an yo vin renouvle l. Jiskaske, m pa konnen. M konnen m pale twòp, m pa t vle fè videyo a twò long, paske m gentan konnen m pale anpil nan videyo a, e m te jis esplike m te vle nou esplike kòman nou te fè pou nou jwenn papye. M panse m esplike yo etap pa etap. M prale byen rapid pou nou, m pral fè rezime a pou nou pou si m te rate yon bagay. Lè w fenk vini, lè w fin antre a, yo mete yon ti kat nan paspò w lan. Avèk ti kat ki nan paspò w lan, ou antre, kote ke w gen 3 mwa pou fè sou tè a. Aprè w fin fè 3 mwa sa sou, anvan 3 mwa sa rive, ou sipoze al fè demand rezidans lan, ke nou menm ki se demand azil ke nou fè. Lè nou fin fè demand azil lan, nou, adrès kay ou, ou gen pou al bay nan imigrasyon. Lè w fin bay nan imigrasyon, ou. Lè w fin bay li nan imigrasyon, online pou fè rès yo pou peye, tout sa. Epi apre sa, yo rele w lè l prè, yo vin lakay ou, gade adrès ou, epi yo rele w, vin pran l. Ou konnen w gen premye 6 mwa, ou pa dwe travay sou li. E sa m sot esplike nou, se an gwo se sa. Epi, yon fwa ke w fin fè 6 mwa sa, ou alèz. Ou bon, ou ka al travay nòmal, ou anplwaye nòmal, bagay sa yo. Videyo, pwochen videyo m gen pou m fè a, m gen pou m fè l sou afè yon timoun ki fèt isi a, kòman l ap fè pou papye, ki papye l ap genyen. Donk, pwochen videyo m ap fè a, m panse ke se sou sa m ap fè l pou m esplike nou yon moun, yon timoun ki fèt isi a. Paske si m pa ta fè l nan videyo sa, videyo sa ap dire anpil tan. Donk, nou konnen m pa renmen lè videyo m dire anpil tan. M ap fè l. Epi gen lòt videyo ankò, moun te poze m kesyon sou afè machin, sou afè komès, tout sa yo, m ap fè videyo apa pou nou. Men, tout kesyon sa yo ki poze sou TikTok, depi m pa ka reponn yo sou TikTok, y ap twò long, se sou YouTube pou m vin reponn li pou nou. Ok? Donk, m panse m ap fini videyo a la. M panse m ap fini avèk videyo a la. M ap di, mwen panse ke nou konprann sa m di yo, tout sa m esplike yo, m espere nou konprann yo. E si toutfwa gon bagay nou pa konprann, oubyen yon bagay ki echape nou, oubyen yon nyans ke nou genyen, yon bagay ke jis nou jis pa byen metrize, nou kapab ekri l nan kòmantè lan pou nou mande m, epi mwen menm m ap reponn li, swa sou TikTok oubyen m fè yon lòt videyo. E sa k fè, m vle ke nou al swiv mwen tout kote, paske anpil moun sou YouTube gen dwa pa swiv mwen sou TikTok, kote ke sou TikTok mwen bay anpil enfòmasyon, sou YouTube tou mwen bay anpil enfòmasyon. Donk, Instagram se pou moun ki vle prive m yo, si w vle konn yon enfòmasyon de plis bagay sa yo. M espere ke ou te, nou konprann videyo a, e si ou poko abòne, si se premye fwa ou tonbe sou ti videyo m, yon ti bèt wi. Si se premye fwa ou tonbe sou ti videyo m, m ap mande w pou abòne kounye a, m ap ba w 10 segonn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, gratis. So, m panse ke kounye a ou abòne, donk ou pa peze ti klòch notifikasyon an tou pou nenpòt lòt videyo ki vini pou jwenn li otomatik, cheri. Donk, m ap di mèsi a tout moun ki abòne, a tout ansyen, a tout nouvo abòne m yo. M renmen nou. Jounen jodi a, si m ka rive kote m ye an sou YouTube, se gras avèk nou menm. Donk, mèsi, mèsi, mèsi ankò. Nou konn objektif la, se yon K. Donk, m wè nou prèske rive e m ap mande si se premye videyo m w ap gade pou w fè sa. Klike ti klòch la pou notifikasyon an. Abòne, kite yon kòmantè, kite yon like pou nou ede m avanse. Donk, m ap di mèsi, mèsi, mèsi ankò yon fwa. N ap rewè byento nan yon nouvo videyo.